Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we frown. Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we Wey, ey, bababo. Pou granm maten, sou New York, genyen yon Ayisyen ki tèlman dekouraje avèk vi li, li pa konn kisa pou l fè, li di bon, li pa ka kenbe ankò, li pran desizyon pou l touye tèt li. Ou konnen, lèzòm pa janti ditou. Se yon plezi pou moun yo pou y ap gade yon nèg ki pral touye tèt li. Yo pral gade kijan misye ap touye tèt li, kijan l pral mouri. Men misye twouve chwazi bilding ki pi wo a, li monte sou tèt li pou l vide kò l anba pou l touye tèt li. Lè misye kanpe sou tèt bilding lan, li di, non, m p ap touye tèt mwen konsa non, m pa vle al nan lanfè. M ta renmen gen yon relijye, yon prèt ki pou priye pou mwen, pou ban m dènye sakreman, epi pou m ale dwat nan paradi, paske m pa ta renmen mouri pou m al mal. Lè yo voye chache pè ki sou kote a, pè a vini, epi misye kanpe anlè a, li di, Monpè, m pare wi! Monpè di, ou pare? Monpè fè konsa. Misye di, o! Konsa menm, antanke pè relijye, ou pa vin di m konsa, ban m ti konsèy, poukisa m ap fè sa, poukisa m anvi touye tèt mwen, petèt m te ka sispann, m pa fè l ankò. M nan desann atè. Li di, a monpè, ou dechennen. Ou ta di m, ou ta ban m konsèy, di m monchè si w fè sa l p ap bon pou tèl bagay tèl jan. Ou sèlman lapriyè, pè a di m pa priye pou ou non. Mwen di w konsa, si w sot anwo, ou desann anba, ou kaka. Wè, anpi.